m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn. Sa yon doktè ap fè pou fanm, an m fanm anndan. M trè jalou. Yeah. Yo, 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 anfòm? Moun pa mwen ankò. Vwazen. E vwazen, m wè ti fanm ki avè l la, madanm li. Ti grenn sa pa mal non. Yo, misye ap esplike m, m pa twò alèz avè l non, men w konnen gason a gason, misye konn ap esplike m sa k ap pase nan fwaye l men. Misye di m men, madanm li gen 5 an depi yo marye, yo pa janm ka fè timoun, tout sa yo fè, al lopital, anyen pa mache non men. 5 an w di m la wi? Jan w tande l la, 5 an. E, misye genlè gen yon pwoblèm bann k ap kraze l wi. Pandansetan, misye ap esplike m sa, ou konnen, m konn pale a nèg la, m pa di nèg la pou l poze m kesyon. Mwen, m pa poze l kesyon, m pa di pou l di m anyen. Men, kòm li pa ka fè timoun, m ap met yon fason la, m ap met may m wè si m ka jere, men. Cheri kote w? Baby, I'm coming. Mwen nan kitchen nan. Ah, ou pa janm pap manje ou menm. Mwen ki gen pwoblèm. Cheri, sa w gen w tris konsa nan men? Men cheri, poukisa w tris konsa? Cheri, m pa konnen. M pa kwè se rezilta doktè a pou li ta ba w tout pwoblèm sa. Kijan w vle pou li pa ban m pwoblèm? 5 an maryaj nou gen wi. Cheri. E n pa ka gon timoun? Men cheri, se pa lafen di mond. Sa rive plizyè moun. Ok, but e pa mwen sa ta rive espesyalman. Like, nou gen 5 an, pa janm gen fwi nan maryaj lan. Nou la pa janm gen anyen ki fèt. Yow, si w di m manzè gen 5 an ansanm ak misye li pa ka fè timoun, misye gen yon pwoblèm. Jan l ap mache ta bwè tafya konsa, e bann li pa gen, mwen m gen pwa m gen stout. M ap met may mwen si m ka bon la menn. Men cheri, m gon bòkò Leyogàn. Kòman w gon bòkò Leyogàn nan? Kounye a m bezwen timoun se bòkò w ap mete. Sa sa di? Men fò m konnen sa k fè madanm mwen pa ka fè timoun. M s on nèg. Why ou pa ka di w ap just priye pito? W oblije ap pale m de bòkò. Sa bòkò a pral ban m yon timoun kounye a pral yon ti baka vin pèsekite lavi moun la. Cheri, pa bliye ke nou gen 2 zye, bòkò a gen 4 je. Ah, sa w ap di m la mwen m pa konnen. Kounye a, ede yon timoun nan men yon bòkò kounye a vin mete yon ti baka la vin ba moun pwoblèm. Cheri, m pa kwè sa fèt. M gon bòkò Plèn di Nò, m konnen l ka jere sa. E priye n ap priye, n ap kontinye priye Bondye ap ban nou yon timoun. Nou priye anpil, m priye. Ou konprann? Men Bondye di w fò w gen lafwa, nou sa a i ka se lafwa nou manke gen. Jan m ap gade misye la menn, pou di misye pa ta nan 29 oubyen ti dam nan nan 23 menn. Jan w di m nan, si misye nan laj sa, ti dam nan nan laj sa menn, bon, kisa k pase ki fè yo pa ka fè pitit? Bouzen isit se li ka fanm nan ka pa vle fè pitit pou misye, epi l fè misye ap plede depanse, mache kay doktè pou granmesi. E fanm misye konsa wi, li ka gon planin rèd nan kò l la tou. E mwen trè byento m gen pou m, lè misye ap esplike m gen pou m di l se doktè m ye. Petèt yon lè kaka ka nan travay li voye fanm nan vin konsilte lakay la, m pa byen konnen. Dayè men yon vye bagay, bagay kòman yo rele tansomèt, mèsomèt, jan yo rele l la pou m konsilte, pou m kontwole tansyon fanm nan. Pwoblèm. Cheri, m pa ka pa di w sa. Kisa w gen ankò? Manman m, ou konn se sèl mwen manman m genyen. E se mwen sèl yo gen kòm gason nan fanmiy lan. Pou yo wè m pa ka fè timoun ansanm avèk ou. Bagay sa ba moun yo pwoblèm, yo ban m pwoblèm. Tankou yo vle pou m kite relasyon an. Oh, sa w ap di m la, kòm se mwen ki chwazi m pa ka fè timoun? Bon w wè m eseye, m eseye, m pa kapab. Kounye a pou manman w di konsa pou kite m poutèt sa, e mwen ki ta vle pa ka gen timoun? Cheri, e sa k fè ke m di w konsa ke n ap tcheke bòkò Leyogàn nan? M pa eseye, tout eseye m eseye m pa kapab, e mwen ki pa fè m pa ka fè timoun nan. E Bondye k bay timoun mwen si m pa ka ansent sa pou m fè? Bon mwen menm m pa t janm panse ke ou pa t ka fè timoun nan, sa fè m ale tout longè depi m ap fè bagay ansanm avè w wi cheri. Men pou jan m konnen m rantre m bagay cheri, jan m voye gigit mesye m wè m wè yon timoun pa ka de, m pa t di w devèn non cheri men nou devèn. Pou jan m konnen m lage gigit m nan chòbòlòt cheri mesye se konsa sa pase. Konn a fè m ri, konn a fè m ri. Non se laverite. Antouka bagay bòkò sa. Cheri ou pap manje anyen? M ta vle ret son bagay pou ou. M pa grangou. Ebyen m ap vin cheri, m ap fin distrè m. Pwoblèm misye anpil. E lè w di ou doktè a, misye gen dwa panse se yon lòt doktè paske gen plizyè doktè. M tout nèt. M tout. Gen dwa misye bezwen yon ougan paske pwoblèm misye a ou gen dwa ale pou rezoud li ou pa kapab. Misye. Sa vle di la ou menm ki patnè m la ou pa ka jwe wòl ougan. Ou tou ougan. M doktè ou tou ougan wi. On fwa wi menn. Oh sista kòman w ye? Mwen anfòm wi sista e ou menm? Mezanmi gen yon bon bout tan m pa wè w wi. Wi. Antre non. Non ou menm ki konnen wout la. Antre. Ok. Kay la bèl wi sista. Mèsi. Pa m wè w ak malèt. Ou vin fè de twa jou avè m la? Wi sista, m vin fè de twa jou ansanm avè w. M t ap byen kontan paske lè mari m al travay nan kay la, m ap gade TV but ou konnen dèfwa ou bezwen moun pou pale. Ok, e kote mari w? Li anndan, li t ap manje, li ka kouche anndan chanm nan paske. Ok. So apre sa, sa k regle? Nou pa jwenn non. N ap lite. Ok. Pa gen anyen de nouvo, ou konnen. Pitit sè m la, talè a n sot lopital, ou konnen. Bay pwoblèm timoun sa banm pwoblèm, m pa ka fè timoun sa pitit. Ou konnen sista, se pa doktè ki ba w pitit. M konnen but at least si te dim sa m te genyen m te ka konnen but m pa konnen m gen anyen. Priye so priye ki tout bagay. Ou konnen ya m priye m priye nou nou bouke priye pitit. Men manman m ap pede bay pwoblèm an mari m ap pede pale oh pou l kite avè m m pa ka bay pitit ah. Konsa fanmi gason ye pitit so pa okipe yo so toujou priye Bondye ok. Antouka mwen la. Gen lafwa nan Bondye and then priye. M espere Bondye tande priyè m pase 5 ans 5 ans wi depi m konnen map lite m gon timoun m paka gen sa banm pwoblèm. Oh Epa w te gen moun la avè w cheri? Yeah sèm nan li vin wè nou ti sèm nan. Kòman w ye komè? M anfòm. Li vin fè kèk jou ansanm avè nou la. Mesye se bon bagay. Konnen lè w al travay m pou kò m la. Wi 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 wi. Li vin fè kèk jou avè nou. W ap ban m yon repo tou wi paske lè w depi w gen vizitè la w ap ban m yon repo. Paske sè w pa jwe non. W ap pase devan. M pa wè vizaj la. Ou pa sonje m. Gen lè li bliye m cheri. Non, nou gen kèk tan ke nou pa wè. Gen kèk tan li pa vin la. Wi, wi, wi. Mwen m byen kontan w la paske sè sè w ki di m mwen pou ki ta di w. Lè li pa la m pa gentan eksplike w. Ok. Mezanmi. Apre sa, kòman nou ye? Kòman nou debrouye? Bon, nou la, ou konnen m ak madanm mwen nou san pwoblèm, ou konprann. Ok. Yeah, gen ti pwoblèm bagay but tankou nou jere nou, ou konprann. Ok, ok. Yeah, m kontan wè w wi. Yeah, m kontan wè w tou wi. Ebyen cheri m ap banm gentan prepare chanm nan dèyè a pou li. Yeah, ou mèt prepare pou li. Men valiz li. An menm tan n ap fè yon ti pale toujou. Ebyen ok. Oh, pa di m gen moun nan sa non. Non. Mezanmi. Li lou. Ok kanmenm. Sa w ap manje ou grangou? Non, m poko ap manje. Ou si ou pa grangou? Non. Kijan w kite moun yo lòt bò a? Ah, mwen yo la wi. Konnen. Ah pitit. Hey mami, kòman w ye? Ah, mwen anfòm wi, m te byen rive wi. Wi. Bon gal byen pran swen m, li byen kontan wè m. Menm mari l la, mari l la e fè chanm pou mwen tou pou m kouche. Wi. Oh ok, m ap tou rete pou lekòl la ankò wi manmi. Dakò. Apre sa kòman ye ou anfòm? Ok. Enben ok manmi, n a pale pita. Dakò. Alo? Hey cheri, kòman w ye? Ooh baby, ou manke m. Mwen menm tou m manke w tou bae, m anvi wè w but an menm tan lap banm kòb la m regle bagay viza w trè byento gen pou vini. Mezanmi Gayou sa fè 1 an m sou dosye a pou m vini jwenn ou my love mwen m pa ka rete ankò non ou pa janm di m anyen pa gen anyen k tonbe sa ki tonbe menm m pako ka jwenn viza a toujou e m bezwen vin jwenn ou baby ou manke m. Yeah but map regle bagay, tout bagay ap regle an òd so ou konnen bagay sa yo pran du tan. Ou wè se deyò a m soti la m fin pran apèl la pase mesye anndan m pa vle l sispèk mwen. Fòk ou regle sa, fòk ou rele anbasad la, fòk ou, sa fè 1 an m pa ka rete ankò Ayiti, m anvi wè w baby, m anvi wè w Gayou. M vle pou m vini vin jwenn ou, pou m vini nan peyi a m vin jwenn ou. Yeah, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa, trè byento gen pou vini and. Misye anlè a, m pap ka rete pale avè w anpil non. M pap ka rete pale anpil koz misye anlè an. Ou konnen ti wè m kanpe di ap pale, apre l bezwen konnen ak kiyès m t ap pale. Ebyen, ebyen my love, bon, m pa konnen. Sa se ou menm k ap di mwen kòman sa ye, ki jan li va ye, paske sa gentan gen 1 an, but m pa ka ret viv san ou ankò, m anvi wè w, ou manke m bebe. Of course cheri m anvi wè w, m anvi wè w, m anvi wè w anpil. Mezanmi apre 1 an m pa janm wè w, m anvi wè madanm mwen menm. Ebyen ok baby, n ap pale pita tande, m ap ekri w. Ebyen ok baby, m konte sou ou, repons ou m ap tann wi my love. Ebyen ok baby, m ap tann repons ou. Ok cheri. Oh, hey. Eskize m. Yeah. Bonswa. Bonswa. Mwen anfòm. Anfòm. E, sa fè lontan m wè w ap pase, but m pa janm gen chans pou m pale avè w. Yeah, m ap viv anndan la avèk mari mwen. Bon, se m poko menm salye w menm epi w gentan di m w ap viv a mari w, poukisa ou gentan kanpe m la? Fò Gaël degaje l wi, fò Gaël degaje l pou l antre m, paske m pa kapab a peyi sa ankò mwen menm. M pa kapab a peyi sa. Kèt, sa ti gason sa genyen li nwi m konsa? Poukisa? Oh! Bon, kounye a m fenk ap pale avè w, m poko menm fin salye w menm cheri, ou gentan di m w ap viv a mari w, poukisa ou kanpe m la? M sipoze di w m ap viv avèk mari m, m pa viv avèk lòt moun. Ou mande m si nan zòn nan m rete, mwen di w wi m ap viv avèk mari m nan kay sa la. Bon, sa pa pwoblèm, ou mèt ap viv a mari w, but E sa pa pwoblèm gen nimewo? Ou pale ansanm avè m, se anvi ou t anvi pale avè m, so ou pale. But pou nimewo telefòn mwen, m pap ka ba w li koz mari m vrèman jalou and si l parèt la, li kanpe nan fenèt la, li wè m ap pale avè w, li pap kontan ditou. Li t ap pi bon pou mwen. Kòman sa? M panse li t ap pi bon si l ta kwaze w la w ap pale avè m. Non. Petèt li ta tou fè sa m vle a. Kisa? Kisa w vle? M ta gen yon kite w epi m. Ou ta gen? W ap ka jere m? Anpil. Antouka mesye m pap ka rete pale non paske mari m ap tann mwen anndan. Fò m al prepare manje pou li. Non. Ase may m pa dakò m ba moun nimewo telefòn mwen. Antouka, se te yon reyèl plezi m te pale avè w wi, m pap ka rete koz. Konsa menm cheri? Fò m al prepare manje pou mari m, m di w sa, mari m anlè a, l ap tann mwen. M ta renmen pwochèn fwa e pou mwen w ta prepare sa. Pase yon bòn jounen. M panse pi move jounen an m pral pase la. Enben ok, pase yon move jounen. Ap bon kanmenm. Ok. Oh, w ap gade l tou? Mwen m nan telefòn nan m ap pran l. Madanm ou pa la papa? Ben m ka fè yon ti landjèz. Avan yè papa, m ap pase anba bò ti klèb la. Ou pa konnen frè m, m wè yon ti fanm papa anfòm. M t avèk madanm an, m pa ka pale. M pa ka fè okenn jès menm. Monchè, ou konnen. Eben ok. Monchè ban m di w menn, afè tankou ou wè pitit madanm mwen pa ka fè a, e pa tankou, e pa tankou lòt bagay monchè, ou konprann. M fè rèv, m fè granpapa m soti. Se ti pwoblèm li gen nan bitasyon li, gen lè manzè te fè moun yo pwomès, ou konprann, yo di m li fè Agawou pwomès, li fè Dantò pwomès, ou konprann, gen lè li poko tankou respekte sa yo, gen lè yo mare lonbrit ey, ou konprann, tout mete m, mete m, mete m, mete m, ba manzè tout pozisyon, bay règ gigit, li pa ka ansent. Ou konprann, kounye a la nou oblije tankou nou pral voye fè bagay nan bitasyon an, moun yo, men moun yo mande m gwo kòb pou m fè bagay sa wi papa. Ayayay. Madanm mwen pa la, konnen. Règ la fè pa l. Ebyen oke, ban m di w papa. Kisa? Ebyen oke, pa gen danje bwòdè pa m, n ap tande. Chak moun gon pwoblèm. Madanm mwen pa ka fè pitit, madanm a mouche menm renmen fanm. E gwo koze wi. Mami. Bey, kòman w ye la? Anfòm wi. Pa di m ou pa pote anyen pou mwen non. Ou pa di m ou te bezwen, m gentan manje li. Rete. Ay di pou pran lari a la, malgre w kite m ap gade match mwen. Men bey gen bagay nan frijidè te ka pran bagay pou manje. E sa fè m fè manje pou ou, sa mwen m pa t si m te ka manje manje grès non men. Al achte yon bagay, at least ou te di m sa m ta pote yon bagay pou ou pa t di m ou te bezwen. It's ok. Kòman w ye? Anfòm wi bebe. Ok. Apa se swa Ayiti non. Bon e Nou kòmanse gen bon nouvèl wi. De kisa? Ou konnen m te voye soti pou mwen tankou pou yo te jere bagay yo Ayiti, ou konprann? So, yo kòmanse di m travay yo kòmanse fèt, men moun yo mande gwo kòb. Ebyen bebe, se yon timoun nou bezwen. Ou te gentan di konsa ke ou pa kyè de lajan ou mande a, se timoun nan nou bezwen. Men m ap mande, men sa m ap poze tèt mwen kesyon cheri. Lè w te timoun, èske w te anmèdan nan bitasyon, nan bitasyon manman w oubyen bitasyon papa w? Oh, menm ou bliye se legliz m ye bon. Chak jou m ap di w konsa m pa renmen bagay sa, ou konn ap di m se nan bitasyon manman ak papa m. Men, sa w ap di m konsa, ou konnen m leve nan bagay sa yo? Men cheri, ou pa bezwen leve nan yo non, depi ke tankou nenpòt bagay ap fèt, se nan bitasyon wi pou y al regle yo. M toujou di w sa, priye Bondye, w rete la ak yon bitasyon, bitasyon, bitasyon k pa ka fini. M di w sa. M pa nan koze bitasyon mwen menm. Tankou mwen tcheke yon bòkò, bòkò a di m fòk mwen fè gigit mwen fè 17 jou anndan yon bagay la pral ban m. Èske m ka mete yon galon pou m mete pou m ap mache ak yon galon ak gigit an m? Hein? Ebyen baby fò w fè l, fò w fè li, fò w fè l. Kounye a lè w pa, timoun nou bezwen. Lè w pa kwè tankou dlo a, epi lè w gade gwo bouton k ap leve devan gigit an m epi pou w pa ka pran l. Yo yo yo, sa misye gen distrè konsa lap souri konsa menn? Sak pase? Yo, ti fanm nan anlè a wi man. Ki ti fanm? Ti fanm nan k fenk vin rete anlè a. Ah ah pandan se tan wap pale de ti fanm nan kounye a m sot kwaze avèk madan patnè a la. Madan vye nèg ki pa gen ki pa gen bann nan. Oh, nèg ki pa gen bann nan? E wi vye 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 nèg sa. Yo, m sot wè manzè la menn, manzè pa vle pale avèm non menn, li pa vle pale avèm menn. Sak pase? Lap dim oh maril la, maril jalou, li pral prepare manje pou maril menn, banm banm banm, menm nimewo a m mandel menn, m pa konnen menn, manzè pa vle banm nimewo l non menn. Mwen m enterese avèk ti sè a m pa konnen. Ah bon si w enterese mwen mwen fòm prann kanmenm, map pran manzè kanmenm menn. Tout lide m ap di m, èske w pa t tankou konn fremon nan djakout, nan djakout a manman w ak papa w yo dwe tankou fè kèk bagay nan dèyè w nan bitasyon? Mwen se sa m ap poze tèt mwen kesyon. Sa w ap di m konsa? Konbyen fwa m di w se legliz, depi m konnen m gen lespri, manman m papa mennen m legliz, e legliz m konnen m ye, m pa konnen m nan bagay djakout, manman bitasyon, whatever sa koze kredi w ap di m yo. Ou konnen m leve nan bagay sa yo? Ou pa wè chak dimanch se legliz m ale? Men kilè sa m tande tankou te gen gwo seremoni nan peyi w, nan lakou a, kounye a w ap di sa. Se. Ok, ale biznis pa fanmi mwen, pa pou mwen menm, mwen m pa kwè nan bagay sa yo, m di w sa deja. M te di w ann tann Bondye, lè Bondye vle a ban nou yon timoun rete la pou bagay, ou bezwen pitit, ou bezwen pitit. On ye sante moun ak on koze. Mwen ki bezwen. E pa mwen ki bezwen. M ap met pye m deyò. Don't worry. Paske tankou mwen menm nan eta sa, nan fason sa ke mwen twouve m la, m pap pa gen pitan m. An epi ta moun pou m ap swen. Ebyen ka, lè a ka poko rive. An m ta gon bèl fanm nan men m konsa, pou li pa ka degaje li fon timoun pou mwen. E pa gigit m pa gen, e pa chouchou nou pa gen. Anhan. Cheri, n ap met pye an nou deyò pou nou degaje nou. Nou pa, ou pa t voye soti. Ebyen, ba w konnen bagay sa yo pran tan tann. Oh, ou pa gen pasyans menm? Gade yon koze mezanmi. Kòman bagay sa yo pran tan? Ou konnen m konnen m frape w. Hein? Ou konnen m konnen m frape w m mete pou ou. Lòt jou ou manke endispoze tèlman tankou mwen menm. M pa ka mwen m pa ka pa di w sa non cheri. Lòt jou m pran bagay pou sa wi. M pran bagay mwen m panse ke se bay mwen m pran bagay pou sa. Ou konprann? Antouka, ann tann tande, n ap tann. N ap tann so. Kon lè a rive, n ap fon timoun. Epi lapè. Men ki lè, ki dat, ki ane? Lè Bondye deside, baby. Lè Bondye deside. Kon Bondye deside n ap gon timoun. Chak kon di pawòl sa, ou. Paske ou pa gen lafwa nan, ou wè si w te gen lafwa menm jan ansanm avè m, m ta gentan byen ansent deja. Ou pa gen lafwa. Men si w gen lafwa, m pa bezwen tankou mwen menm w ap pale de lafwa pa m non. Oh, e pa de moun diferan nou ye? Ah ti sè a map pale avèl tout bagay m panse tout bagay. Ann kite bagay sa menn, bon bagay misye a menn, m pa konn sa m fè menn, e vye nèg la tou pa gen bann wi menn, menm pitit yo pa ka fè. Bon dènyeman menn m fè yon blag sou misye, m di misye pa gen bann. M panse ke blag m te fè a menn, m vin reyalize ke blag sa, Blag la bon wi men nan sans m te ka jistifye sa, m fin fè blag la men m imajine ke si misye pa gen bann li ka toujou fè pitit. Pou l pa ta fè pitit fòk misye ta steril, se sèl sa k te ka koz misye pa ka fè pitit. Ou konprann sa m di w la? Bon mwen m pa t mande l kont non, se li ki te vin di m. Bon nèg la te rive nan bagay pa gen bann ni avè m, m pa t mande l kont. Okontrè, m gen pou m di misye se doktè m ye tou, ou konprann? Jan m wè l ye la, m ap pale avè madanm li, l pa vle, m gen pou m di misye se doktè m ye. Jan misye ye a, misye sipoze al wè yon doktè paske. E pa misye ki pou al wè doktè a, e fanm nan menn. E mwen, kòman m ap fè bon? Fò m di misye doktè m ye menn. Men manzè bèl anfòm, mwen l ap fè stil la, e m wè l la. Manzè anfòm se vre men manzè pa enterese m non, e sè a k nan lespri m menn. Sè a domine m. M tande w gentan di ou wè l anfòm vre. E nan ki pwen w gentan ye avèk sè a? Ou konnen, n ap pale, n ap tèks, bagay, tout bagay. Fò w pa pran tan non. Pa gen sa monchè. Ou poko ba l randevou? Non, nou gen yon randevou la, but n ap planifye. Kilè? Dimanch nou gen pou n sòti. Epi w ap souri konsa menn? Yo. Non, men pa enterese mwen ankò menn. Jodi a m pa kwè m ap pase yon bon jounen non menn. Paske m panse m ap bon menn. M panse menm nimewo a manzè te ka ban mwen menn. Li pa vle non. Mete may paske depi m nan fanmi an ou nan fanmi an n ap fè bagay serye wi. Oh! Se pa gen anyen la. Bon sa m konnen ke m grangou nen li pa fè anyen kite pou mwen. Bon li konnen ke mwen la nen li pa fè manje. You know what, kòm li te kite garbage la la, ban m pran l pou m jete l pou li. Yeah baby, so, avan nou deplase, so, kisa w panse de sè m nan ki lakay la? Bon, m panse ke tankou se ou k pi gran e se yonn nan pi gwo bagay ou te ka fè. E se mye, se mye sa, ou konprann, paske se ou k pi gran, li vin la, ou pran reskonsablite w, ou ba l kote pou l dòmi. M panse ke. Wè, byen, ok. Non, m te just mande w paske ou konnen gen de desizyon, lè w gen mari nan kay, gen bagay ou pa ka fè pou kò w, ou konprann? Wi, wi, depi moun nan pa wè deranje m, ban nou pwoblèm, ou konprann, m wè se yon timoun tou ki byen cool, ki byen relax, ou konprann? So pafwa, sa kòm vle di bagay sa, m gen pwoblèm cheri. Sa ye la? Akoz de timoun pa gran. Ah. Ou son, enben, ou pa gen lafwa nan kote w t ale ankò? Ou pa gen lafwa nan ginon e ou pa gen lafwa nan Bondye. Nan kisa w kwè menm? Nan gigit an m kwè cheri. Nan gigit an, enben fè gigit an ba w pitit. Gade istwa mesye. Santo, fè travay ou non Santo. Ebyen ann ale cheri. Antouka, sè m nan te rele m, li di m li lakay la pa gen anyen pou manje, so kòm n ap soti, lè m tounen, m ap tou pase achte yon bagay pou li, pou l manje, oubyen n ap pase fè makèt yon fwa and then. Byen ok, pa gen pwoblèm non cheri. Ouff. E ki van k mennen nou bò isi? Se Jimmy Danger k voye nou bò isi a. Li di se la n ap jwenn solisyon, se sa k fè se la nou vini. Ah, Jimmy Danger. Wi. Wi, m travay pou misye. Ok, ok, ok. Fè plizyè travay avèk misye. Ok. Ou wè, se sa m ap di w la, cheri. A vle di ke nou nan bon men an, nou nan bon pye a. Fò di nou kiyès ki la, wi. Nou pa ka pran lanmen pou nou pa konn kiyès ki la. Ou konprann, cheri? Se Èzili Dantò. Ah, cheri, m di w sa, m di w sa. Èzili Dantò. Ou wè lwa sa, cheri? Lwa sa leve nan gran lakou granpapa m. Lè w wè lwa sa monte manman m, nou bay bèf, nou bay kabrit, nou bay pil poul peyi. Se bon lwa, cheri, nou nan bon men. E sa, ou wè. Cheri, an nou fè sa n ap fè a non. E pa de mache nou pa mache vini la non. Ou wè Jimmy Danger, nou sipoze tankou mete chapo ba devan l. Si Jimmy Danger tankou ka lèd nan eta sa cheri, men gwosè falèy, okenn stil pou l ap fè moun konsa. Manbo a bon. Enben ok baby, ann esplike manbo a sa. Wi, e nou vin la, nou gen pwoblèm manbo Alpha. Nou tèlman gen pwoblèm, menm fwaye nou vle kraze. Manbo Alpha, nou pa vin touye moun. Nou pa vin la pou nou gen lajan, pou nou dèyè lajan. Nou pa vin la tou pou nou okenn pwoblèm. Men nou gen pwoblèm. E èske m ka di sa cheri? Wi cheri. Granmoun, pi gwo pwoblèm nou gen nan relasyon an, cheri èske m di sa? Nou jis pa ka gon timoun. Wi. Every time mwen bezwen ansent, M pa ka ansent, so e sa k mennen nou la. Wi. Nou fè tout sa n gen pou nou fè. Nou mande granmoun konsèy. Kisa pou nou fè nan relasyon pandan nou pa ka fè timoun nan? E yo di nou pa gen anyen k mache. Yo di nou tou bay tout pozisyon. Bon, gon pozisyon m bay madanm mwen, pozisyon kochon oubyen kabrit yo te di nou. Sa granmoun nan te di nou anba a. Pozisyon kabrit. M bèy li kote m voye pye a madanm mwen monchè. Woy stil nou rete tann 3 mwa, 2 mwa, règèy vini sou vini. Men cheri, poukisa w oblije rakonte manbo a tout bagay sa yo? Sa se vi prive nou. Menm pòz mwen m te fè w vin repete la. Enben ok cheri. Ok, manbo Alpha, men poukisa n vin la. Madanm mwen pa ka fè pitit, chak kan nou fè bagay, nou fè bagay, nou fè bagay, dèfwa m bouke nan fè bagay, m bèy, m gouy, oh li te di m pa di pozisyon yo. Bon, Jimmy Danger byen voye nou. M ap travay pou nou. Ki fè nou pran tan pou m resevwa nou. Pou Badjikan te fè nou antre, se paske m te fèk t ap travay pou yon moun la. Moun nan fèk deplase e ke espri an toujou la. Wi, wi. Tande cheri. Bon, se mwen k travay pou tout atis nan HMI la ki pa ka fè timoun. Ah, nou nan bon men cheri. Nou nan bon men. Tankou Blondy Ferdinand. Wi. Li pa t ka fè pitit. Li vini, m travay pou li. Kounye a nou ka wè. Wi, wi. Bon, e nou gen Rutshelle ankò. Wi, wi. Rutshelle Guillaume. Nou konnen l. Se mwen k travay pou li tou. Ah, cheri. Men kite l pale, oh. Wi. Jesus Christ. Bon, Jimmy Danger gen kòb pou mwen jiskaprezan. M ba l 3 mwa. Li pa peye m? Wi. Gade pou wè si show ap travay toujou. Adje! M ap di sa pou li peye w paske tankou se yon bon show. Se pa bagay m te dwe eksplike nou non. Men, se verite. Se mwen k travay pou tout moun sa yo. E jan w wè m di nou an, si Jimmy Danger pa vin peye m nan 3 mwa, show ap kraze! Ap kraze. Travay la ap koute nou 10 000 dola pou materyèl. Se tout 10 000 dola pou nou pote oubyen mwatye oubyen pou nou kòmanse travay la? Tout 10 000 dola. So nou pa ka bay li moso pa moso? Pa gen moso pa moso nan travay sa yo. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt travay. E kilè pou nou tounen? N ap tounen madi si Dye vle oubyen pou nou pote kòb la? Lè w ap gen kòb la wi, wi, e pa se mwen m mande. Bon, jodi mèkredi cheri. E demen jedi a la, nou pa gen ti kòb sa lakay la, cheri? E demen jedi a n ap tounen pote kòb la. N ap tounen pote demen jedi. E jan m di nou an, m ap travay pou nou. Pa wè anyen non. Mezanmi. Bon m refè l. Bon mwen pa wè anyen non. Okontrè. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire.